drapo lame endijèn lakay Grann Gitonn. Desalin voye Kapwa Lamò vin dèyè l sou yon bato. E pou yo makiye listwa sa a, paske yo pa vle esplike espirityalite, yo pa vle esplike espirityalite nan istwa y ap ban nou yo, y ap kache verite a, paske yo toujou vle montre nou espirityalite a pa nou an se yon bagay ki sal, y ap kache verite a nan objektif pou mwen menm avè w pa janm konnen reyalite sa yo. Ou panse nèg yo ta pral vin di w konsa se spirityèlman Desalin deplase Anakawona ki transfòme an yon fanm, e enèji de Anakawona transfòme an yon fanm, li koud drapo lame endijèn avèk cheve l. Tande byen, tande byen. Ou panse blan pral di w sa? E pa drapo lame endijèn non, drapo Anpi Dayiti. Li koud drapo Anpi Dayiti. Avèk branch cheve nan tèt li. Nwa e wouj Anpi Dayiti. Yo pa janm ekri verite sa a. E sa fè Larèn Anakawona di, pa t janm gon pèsonaj piblik nan koloni an ki te rele Catherine Flon. Catherine Flon se yon non envante. Se yon kòd. Paske yo pa vle bay glwa a li menm. Yo pa vle di se li menm ki te koud drapo sa a. Li di yo pase lòd ak Desalin. Yo di Desalin, yo pa t gen pwoblèm avèk tout espri kriminèl, mechan ann Afrik, ke tout alye l yo te rele. Yo san pwoblèm ak sa. Paske se te yon konba k t ap fèt, yo te ba yo pasaj pou yo rele espri kriminèl sa yo, pou yo vin la, pou yo vin touye blan, pou yo ka libere yo. Se trè byen. Men peyi a pral refèt selon les Atlantes. Yo te mande ak Desalin pou l te fè yon seremoni de remèsiman ak tout espri kriminèl sa yo, ba yo manje, ba yo bwè, epi retounen yo an Afrik. Yo te siyen ak de lendepandans lan, mistikman, e sa espri Tayno te di Desalin. Yo di Desalin, w ap fè yon seremoni mistik pou voye tout espri sa yo al fè wout yo an Afrik, e Desalin pral prepare l pou l òganize seremoni sa a le premye janvye 1807, pou l fè yon gwo seremoni mistik pou l envite tout lwa, tout gad, tout espri ki te envite. Sa pou l kenbe selon Taynos yo y ap kenbe yo. Sa pou yo voye ale, y ap voye ale. Paske gen des espri kriminèl ki pa ka viv menm kote a moun. E Afriken yo konnen trè byen dan le mawonaj. Yo te entèpele des fòs kriyèl e kriminèl k ap mache la san sekirite la. Gen de kriminèl notwa k bwè san ki aswafe de san, des espri. Yo sou tè a menm jan avè nou. Y ap bwè san tout moun. Ayiti ap toujou gen san k ap koule chak jou. N ap toujou gen des espri ki aswafe de san, paske espri sa yo te rele yo e san yo konn bwè. Yo pa jwenn san blan ankò, ki san moun y ap bwè? San nou y ap bwè wi. E ou vin jwenn yon pakèt kriminèl asasen ki te deja rayi Desalin. Espri kriminèl sa yo tou yo menm yo pa vle ale, yo vle rete sou tè a pou yo kapab kontinye bwè san. Gen anpil nan yo ki te nan konplo kont Desalin. Gen anpil espri ki te nan konplo kont Desalin, men se sont les esprits criminels de l'Afrique yo te entèpele nan batay endepandans lan. Yo pa t vle Desalin fè seremoni premye janvye 1807 la pou mete yo deyò. Yo pa t vle Desalin fè seremoni Premye janvye 1807 la, e sa ke Desalin pral pase pa lamò le 17 oktòb 1806. Li pa gentan wè premye janvye 1807. Enben sa k pase? Pwoblèm. Kounye a, Afriken yo menm ki te aswafe de lamò de Desalin pou yo dirije. Kounye a la nèg yo bay espri kontra sa yo, yo bay tout espri kriminèl sa yo libète yo. Yo menm al kot espri kriminèl sa yo siyen pak avè yo pou yo dirije peyi a. E te depi lò, peyi Dayiti sou san, peyi Dayiti sou dominasyon espirityèl. Menm vodou ap pale de li jodi a la, e mwen menm Nagonaya m pran responsabilite m pou m konstwi le vodou ayisyen, le vodou des Taïnos et de l'Afrique pure, les lois de l'Afrique. M pran desizyon pou m konstwi batay m ap konstwi la, m gen anpil ènmi, se espri kriminèl afriken sa yo, tout dè touye m tou wi. Nou genlè konn son rans ki la a. M ap batay a reptilyen. M ap batay avèk akanj. M ap batay a yon fo Jezi. M ap batay avèk malfektè nan vodou. Tout moun ki nan vodou k malfektè, k ap fè krim, k ap touye moun yo, se sou dè zespri afriken kriminèl wi. Tout dè touye m wi. Lè yo wè m nan raje yo dè pike m wi. Ou pa konn sa? Aah. Yo dè pike m, yo dè touye m tou. Men m soti lwen. Kote m soti a, m pa fasil ditou. Ki fè konn gen espri k wè m lè wè m kanpe gade m. Paske m pa jwe. Se pa tout nan yo tout tou ki se son des espri kriminèl ki vle ret sou tè a. Ok, e pa tout ki vle rete. Anpil nan yo tout ta renmen retounen lakay yo. Men fòk seremoni an fèt. E fòk Ayisyen konprann espirityalite yo a. Son spiritualité, le jou ke espri afriken yo retounen lakay yo, sakrifis 100 fini nan vodou. Le jou ke afriken, espri kriminèl, lè w ap fè sakrifis bèf, ou pa fè l pou lwa, ki lwa pral touye bèf mèt la? Lè w fè sakrifis bèf, se divizyon, se nanchon, se pakèt gwo dyab w ap rele. Bèf se dènye sakrifis wi ke yon moun ka fè nan lavi w. Yon sakrifis bèf nan yon seremoni se yon grand sakrifis wi. Apre bèf se moun wi. Lè pou w rive nan yon sakrifis bèf, konnen gen anpil pwoblèm wi. Selon ou menm, nan prezantasyon seremoni an, Boukman pa t ko konnen si se Jean Baptiste Wissama Legrand ki pral bay tèt li, si se moun ki pral mouri pou endepandans lan. Ou pa se yon kochon li te prepare pou yon batay endepandans? Pou yon batay endepandans wi. Yon pèp ki gen 400 zan esklavaj, Boukman chwazi sakrifye yon kochon, paske sakrifye yon kochon, se yon gwo sakrifis wi. Kounye a wè toudenkou tout moun nan tout bitasyon bèf ap touye. Bèf ap touye. Rive nan faz sakrifye bèf tout tan, se gwo dyab w ap rele. Mwen m pa gen pwoblèm avè yo, mwen nan fanmi lè m kwaze yo m ba yo manje m voye yo ale. Lè m kwaze yo m ap ba yo manje m voye yo ale. Gen m kenbe tou pou m fè fon travay pou mwen lè l vle dewoute m voye l ale. E konsa m fonksyone mwen. Mwen e dyab mwen ye. Gen dyab mwen konnen la, gen dyab m konn sèvi avè yo, ke nou renmen anpil m gentan voye ale. M met deyò bò isit la. Pa trè lontan la, pou 21 m fon lavaj. Pou 21 son lavaj m fè. E pa de dyab nou renmen anpil nan peyi a ap site non. M fout yo deyò bò isi a. M mete yo deyò pa poukisa? Paske yo pa dakò antre nan politik pirifikasyon vodou a. Yo vle pou yo toujou bwè san, yo vle pou yo toujou ap touye moun e mwen m pa dakò. M mande si pou yo ret bò isi a, si yo vle fè batay la ansanm avè m, fòk yo aksepte pirifye tèt yo pou m pa tande non yo nan yon ansanm de salopri ankò. Yo pa dakò. Gen youn nan yo vin mande m pou m al prezidan. Oh se pou al pou al nan e pa eleksyon non li gen kontwòl pouvwa lap metem prezidan peyi a mwen Nagonaya m gad espri sa nan je menn m di misye ou frekan anpil menn m di misye m te fè w konfyans map batay avèw m fè w popilè m fè moun kòmanse renmen w epi pou mande m al prezidan ou serye misye di m wi li gen kontwòl politik la la a. Tout dokiman nan men l, tout moun gentan nan men l, m ap prezidan peyi a. Epi m gade misye, m di misye, mwen menm Nagonaya wi, ki pral antre nan yon salte moun sal konsa. Mwen Nagonaya wi, ki pral antre nan Repiblik de Petion, la Repiblik d'Haïti, ou serye, ou gwo konn sa w fè a? E m di misye konsa, ban m di w bagay ki senp. Kòm se sòlda ent, kòm ou te nan lame, ou te nan mawonaj, mwen te rekonèt ou, m te enkli w nan batay la. M di misye wè batay sa a, se pa ou pou deside sa k pou fèt ladan l. Batay m ap fè a, se batay Desalin li ye. E sèl Desalin ki dyab la. Se li k pou deside. E Desalin pa t ap janm deside pou l ta di m al pran pouvwa nan yon repiblik de Petion. Lefondreman de la franc-maçonnerie. La franc-maçonnerie ap efondre. Politik de Petion ap efondre. Legliz katolik ap elimine, limyè l etèn. Jodi a w mande m mwen Nagonaya pou m al entegre m nan politik sa a, yon bagay sal konsa, se swa jamè o gran jamè sa pa ka fèt. Misye deklare m lagè. Misye deklare m lagè, misye di si m pa dakò antre nan politik, l ap touye tout moun k avè m. Menm manman m l ap touye. Misye frape manman m atè. Pa fè blag m ap ban nou la non. Premye moun misye frape atè manman m. Se fout manman m yon frap. Baw! Misye atake yon pakèt manm nan ekip mwen an la. Misye bay anpil presyon gen moun misye vle fè fou. Misye di si m pa dakò pran pouvwa men sa k ap rive. Enben, alafen, m kite misye bat kò l, e konsa m bat avèk dyab wi. Mon dyab, m konnen se dyab li ye. E dyab menm nan avè m li ye. Dyab pou dyab. Se yon dyab envizib menm se yon dyab fizik. E dyab pou dyab menm jan avè m li ye. M tann yon pyèj pou li. Epi m arete misye. Lè m arete misye kounye a m bay eskòt misye, misye m di misye tire kò l. Kounye a misye ap tante fè konplo M voye yon mesaj bay misye la, m di misye si l kontinye fè konplo, m ap voye arete l, e l konnen mwen menm, depi m lanse pou m arete l, m ap arete l. Si n te metrize vodou, e n te vle konn vodou, gen yon pakèt espri nou kite lakou lakay nou pou nou, pou yo, nou, e pa vre non. Ou fèt nan yon bitasyon, yon dyab vin nan yon bitasyon, dyab la anpeche tout moun rete, tout moun pete kouri. E pa vre monchè, e pa mwen Nagonaya. Bon nenpòt lakou nou konnen gen yon dyab k ap fè moun pete kouri, rele m. Tande kraze m, fè l vole. Mwen menm, pou m gen yon dyab gran papa m te mete w la a, m gen yon dyab ou sot nan raje, yo vin mete w bò isit la, pou parèt, pou pran tout moun, ou fè tout moun kouri, ou tchwe timoun, ou tchwe granmoun, m ap arete w. M ap arete w. Ebyen jodi a e pa tout dyab non nan peyi Dayiti ki vle batay avè m. Konbyen tan m genyen m ap chache Marinèt, li pa vle non. Se yon sòsyè li ye. Li aswafe de san, li manje anpil timoun piti. Men li poko vle batay avè m. Men, pandan m konnen l se yon sòsyè a gen kote m ap bezwen l. Gen kote m ap bezwen l paske li di m yon bagay yon lè ki make atansyon m. Li di m, nan sistèm sosyal ki la a, kèlkeswa moun ki pou vin negosye avè l, fò w dakò ba l yon timoun. L ap ba w lajan. Men ba l yon timoun pou l manje. Se timoun piti l manje. Ti bagay ole, ole nan bouch a l. Yon espri. Men, li di m, atansyon, ki moun mwen fè sa? Li di, moun ki aswafe de richès e de pouvwa. Lè yo vin mande m richès ak pouvwa, m fè yo bay, m pran timoun yo plis renmen an. Men l di, al mande Chalmay Peralt, al mande Desalin si m konn manje timoun. Li di, lè m t ap batay nan lè kako e lè pikè, mande si m te konn manje timoun. Li di, si n ap rele m pou yon bòn koz, si n ap rele m pou yon bòn koz, se yon batay de la patri e de la nati. Lè sa a, m ap konn ki bèt, n ap konn ki bèt mwen manje. Bèt mwen manje a la. Men tout kon se lajan n ap vin mande m. Tout tan se richès n ap vin mande m, m pa bezwen ti bèt sa a e moun m ap mande nou. Mwen m bezwen l m ap entèpele l. Men sa k fè m poko ka entèpele l, m gon dènye lavaj pou m fè nan ekip mwen an nan OGDSO. Paske le jou m rele l, fò m fè tout moun siyen. Nèt. Tout moun nèt siyen. Ou dakò siyen ke ou pa nan de bò. Depi w nan de bò mouri. Depi w nan de bò mouri paske m kwè nan jwè sa a. Paske lè m ap rele l, m ap rele l ak tout mari l Ti Jan Petro e alye m yo ye, m konnen yo. M batay avè yo deja. M ap batay avè yo depi nan batay endepandans pou jodi a la. Yo konnen m, mwen konnen yo. Marinèt ak Ti Jan konnen m byen. Marinèt konnen m byen, m konn istwa l byen nan lavale Jakmèl, tout lè l al kache nan gwòt Jeremi, li konnen m konnen l. E plizyè fwa m rankontre avè l. Dènye fwa m fè w pase lavale Jakmèl, m te rankontre l. Li ak Ti Jan te fè yon derespektan avè m, y al nèk kite m nan wout. Yo frekan anpil. Men alafen, nou antann nou. Nou antann nou. E pa Ti Jan Danton masisi ki al fè pran grad Sen Jan Batis la non. M ap pale m de Ti Jan Petwo. Nou antann nou. E m ap bezwen Marinèt paske mwen menm pèsonèlman batay la rive nan faz sanglant. Marinèt se yon antite enfènal k ap manje anpil kriminèl wi. Bon, kounye a la, yon moun ki vin nan, depi Marinèt vin nan mitan m la, l antre la, li pral teste anpil moun. Gen moun li pral ofri lajan nan dòmi. Gen moun li pral ofri kontra nan dòmi. Kounye a la, lè w fè rèv la, kounye a la, ou dakò. L ap ba w richès la, men l ap manje w. L ap di la, m pran youn toujou, m pran de, m pran twa. Men kounye a la, pou evite moun mouri nan mitan m, ban m fè yon lavaj pito, e ti rès ki konsyan ke yo la, m a fè yo siyen. Si yo nan de chemen, si yo nan yon sèl chemen. Ou pa ka ginen pou nan de chemen. Nan yon sèl chemen pou ye. Yo rele m Nagonaya pi wouye pi koupe, frè m ak sè m yo, yon lòt fwa ankò.